nou byenvini tout moun nan dezyèm edisyon Pop de Balon, Echo d'amour pote pou nou nan vil Jeremi. Aswè a la, nou gen twa bèl medam sou plato a ki vin chèche swa lanmou oubyen yon amitye. N ap akeyi premye patisipan nou pou aswè a. Bonsoir. Bonsoir, madame. Prezante tèt ou pou nou nan kèlke segond. Mwen se Saint-Just Ronel e mwen etidye syans administrativ, syans kontab e de jesyon. Mwen se yon ekriven, powèt, desinatè e anfèt, mwen se yon pwodiktè de po e de vaz pou ke kapab mete flè natirèl. Ok. Kisa w renmen fè nan tan lib ou? Nan tan lib mwen, mwen renmen ekri, fè lekti, tout sa. Ok. E apre, mwen gen Tach Lank Pwodiksyon. Tach Lank Pwodiksyon, se yon seri de slam nou melanje avèk mizik epi chan pou ke nou kapab bay yon pwodui ki fini. Dakò. Nou kapab konstate ke balon yo rete entak. Nou pral mande medam yo ki rezon ki fè yo poko pete balon. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon ki fè ou poko pete balon. Bonswa, non pa m se Natalia Voltaire. Mwen poko pete balon paske m gen yon kesyon pou mesye a. Ok. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon ki fè ou poko pete balon. Bonswa, m poko pete balon paske m gen kesyon pou mesye an. Ok. Èske w kapab di n ki rezon ki fè ou pete balon an? Bonswa, non pa m se Charles Elizabeth. Rezon ki fè m pete balon an, paske mesye a sanble yon bri sapat. Ok. Kounye a, nou gen de balon ki rete entak. Medam yo ban nou rezon ki fè yo poko pete balon yo. Nou pral pase nan faz kesyon. Dakò. Ou gen yon kesyon pou mesye a? Avan tou, ki laj ou? 44 an. Ou gen yon lòt kesyon pou mesye ankò? Ok. Ou di ou gen 44 an, èske ou gen pitit? Non. Pa gen pitit. Ou kapab di nou ki rezon ki fè w pete balon an? Pou laj mesye an. Ok. Nou gen yon balon jiska dat ki poko pete. Èske w gen yon kesyon pou madam nan, mesye? Wi, m gen yon kesyon pou li. E kesyon m ap poze w, e, pa egzanp, e, medam yo konn di konsa ke, e, depi ke yo pa gen, yo nan relasyon avèk yon nèg, kòmsi yo, relasyon an vin kraze, l koupe, depi yo pa gen pitit avèk nèg la, e kòmsi nèg la pa ex yo. Èske se verite? Mwen p ap di se verite, ni tou m p ap di li pa verite. Paske chak moun gen kritè pa yo nan sa ki gen rapò a relasyon. Mwen menm, depi m te nan relasyon avèk yon nèg, imedyatman mwen te gentan pataje pati entim mwen, li se ex mwen. Pa fòseman pou m gen pitit ansanm avè l pou l se ex mwen. Mwen, m konsidere yon nèg ke w te gen relasyon avè l deja kòm ex. Ok. Ok. Ou gen yon kesyon pou mesye a? Kòm ou t ap pale de ex, si toutfwa ou menm, ou ta gen yon menaj, epi ou al lakay li, ou jwenn li ap pale avèk yon zanmi gason ke ou pa t konnen, ki ap reyaksyon w? Si m ta gen yon menaj, m vini m jwenn li ap pale avèk yon zanmi gason, ki reyaksyon m? Anfèt, m p ap reyaji kòmsi san reflechi, briskeman. Ni tou m p ap vire kòmsi parèt m parèt m ap vire ale. M ap salye yo epi, si posib, m ap fè yon ekate. Men diskisyon m gen a mennaj mwen se aprè m pral diskite avè l, pou m mande l, nan ki dwa kòmsi pou l ap pale avèk yon nèg pandan absans mwen, dèyè do m. M ap pale avè l apa, sa se nou menm antre de a, ou konprann, ki pou pale ansanm. Nèg la pa bezwen konnen ke m pral fè bri, m pral fè, ou konprann? Non. M ap rele l a de ansanm, si sa ka rezoud pou n kontinye, n ap kontinye. N ap mande w fè yon avanse pou nou, paske w poko pete balon an. Nou vrèman gen yon dènye kesyon, youn pou lòt. Poze kesyon an. Ou di w gen 42 zan, ou di w poko gen pitit. Èske w ta renmen gen pitit? Pa gon moun ki pa ta renmen gen pitit. Nou ka remake ke w pete balon lan pandan l ap eseye reponn ou. Ou kapab di n rezon ki fè w pete balon lan? Ya, mwen pete balon an paske li di m pa gen moun ki pa ta renmen gen pitit e mwen menm m pa nan posiblite pou m ta renmen gen. Kounye a nou vin pa konpatib, se pou rezon sa m pete balon an. Ok. Ok. Ou te sou plato Echo d'amour jodi a, e ke ou pa soti avèk amitye, ou pa soti avèk lanmou. Èske medam sa yo se medam ki te tip ou sou plato a? Si w ta rankontre medam sa yo nan lari, èske ou t ap kotwaye yo? Bon, e tip de moun, kòmsi m pa renmen kotwaye moun nan lari souvan. Ou konprann? Men tankou si m ale yon kote, kòmsi yon aktivite, m ka wè de twa medam. Anfèt, m ka chwazi youn, m rapwoche l pou m ka kòmsi kòmanse yon relasyon e kòdyalman amikal, wi. Ok. Se tip mwen, wi. Ebyen, Echo d'amour di w mèsi paske w te patisipe avèk nou yon lòt fwa. Se yon gwo bichèt kè kontan ke m te nan Echo d'amour la pou m kapab vin patisipe avèk medam yo nan de balon pop. Ok. Mèsi. N ap akeyi dezyèm patisipan nou pou aswè a. Bonsoir. Bonsoir, madame. Prezante tèt ou pou nou nan kèlke segond. Dakò. Byen avan m prezante mwen, m ap felisite staff Echo d'amour lan ki pran inisyativ sa, pou ke yo fè chwa de 3 bèl medam. Alò, m poko konnen avèk ki m prale rantre lakay mwen, men m espere ke m rantre pa youn pami yo. Bon, je me présente au nom de Jonathan Vincent. Je suis jérémien, étudiant des sciences agronomiques à l'université de la Nouvelle-Grand'Anse. Je suis également le coordonnateur de Giga. Giga se définit comme Jeunesse Grand'Anselaise en Action. Alors, j'ai 27 ans et je suis le dernier enfant de ma mère et le premier de mon papa. Alors, et j'ai deux frères et deux sœurs. Bon, c'est tout. Sa fè m plezi pou ke mwen patisipe nan Pop de Balon ke Echo òganize. Mèsi. Ok. Jonathan, kisa w renmen fè nan tan lib ou? Ah, j'aime beaucoup faire de la lecture. Ouais, c'est ça. Dakò. Etan done ke ou ka remake ke tout balon yo rete entak, nou pral mande medam yo ki rezon k fè pou yo prezante yo epi bay ki rezon k fè yo poko pete balon ou. Ah wi, sa ta fè m anpil plezi pou m konnen e sa k pèmèt ke balon yo poko pete. Alò, Ok. Sa fè m plezi. Dakò. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon k fè ou poko pete balon an. Bonswa, non pa m se Natalia Voltaire. Mwen etidye enfòmatik biwotik, an menm tan mwen etidye lojistik. Epi mwen se trezoryè yon òganizasyon ki se JIGA, Jeunesse Grand'Anse en Action. Mwen poko pete balon m nan paske mwen gen kesyon pou mesye a. Ok. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon k fè ou poko pete balon. Bonswa, non pa m se Charles Elisabeth. Mwen gen 26 an. Mwen se yon chèf kwizin, mwen etidye kosmetològ. Mwen se yon businesswoman. Ok. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon k fè ou poko pete balon. Non pa m se Gérard Love Abderly, âgé de 20 ans. Mwen se yon jèn antreprenè. M gen yon kesyon pou li. Dakò. Ok, kounye a nou rive nan faz kesyon yo. Piske tout balon rete entak, medam yo ban nou rezon k fè yo poko pete balon yo, n ap pase nan kesyon. Ou gen yon kesyon pou mesye a? Wi. Èske ou pase relasyon amoure deja? Wi, wi. M pase plizyè. Ou di ou pase plizyè relasyon amoure deja? Wi. Kisa w te aprann de yo e kisa yo te konn repwoche w, epitou kisa yo te konn felisite w? Alò, pami medam ke m pase deja yo, alò, gen ladan yo ki te remake ke mwen two janti avèk les filles, sa fè yo santi ke m se yon coureur de jupon. Alò, se sa ki pèmèt maintenant je suis à la recherche. Alò, se sa, eben, ki te pèmèt ke relasyon avan yo, yo brize. Ou gon kesyon pou mesye a? Wi, mwen gon kesyon pou mesye a. Kesyon m gen pou mesye a, mwen ta renmen konnen ki stil de fi l ap chèche. Bon, dakò, mèsi pou kesyon an. Alò, tip de fi ke m ap chèche, m kwè ke sa kapab rete pèsonèl a mwen, paske m pa vrèman gen yon tip de fi ke mwen bezwen. Wi, paske tip de fi ke ou kapab panse ke m vin chèche, non, m pa vin fè sa, sof ke m bezwen yon fi, epi nenpòt kèl tip ke fi an ye, m ap angaje m a li menm, se sa. Ou dakò ak opinyon l lan? Nou ka wè ou te pete balon lan, ou ka ban nou ki rezon ki fè w te pete balon lan? Non, m pete balon an paske li di m konsa, li pase plizyè fi, paske medam yo te pran l pou coureur de jupon e mwen menm tou m pa vle yon viktim. Ok. Ou dakò ak opinyon l lan? Bon, c'est pas mauvais, c'est pas mauvais. La seule chose, mwen di medam yo pran m pou yon coureur de jupon, men an reyalite c'est pas ça du tout, paske m se yon tip de byen ki à la recherche epi ki gen lanmou, ki kapab, alò, rive trè trè lwen nan yon relasyon. C'est ça. Ok. Nou pral mande madam nan ki rezon ki fè li pete balon l lan. Ki rezon ki fè w te pete balon l lan? Otè mesye an, paske mwen, da ou ka wè m pi wo pase l, so m pa renmen nèg ki pi kout pase m. E so fason l abiye an tou pa twò rive sou mwen. E jan l ap reponn kesyon yo tou, li pa twò trè sur nan lè yo te di l ki tip de fi ke l renmen an. Ok, ou dakò ak opinyon l lan? Bon, c'est pas grave. La seule chose m kapab di demwazèl lan, lanmou, alò li pa dezinye ni nan wotè, gwosè, e m kapab di bote, tout sa. E sof ke il suffit ke moun ke ou genyen nan vi w lan, ou santi w konfòtab avèk li, men c'est dur ke ou fè yon chwa e de yon moun ki wo, ou konnen ki kapab gen lanmou, c'est pas ça du tout ma chérie. Lanmou pa gen relasyon a sa. Mèsi. Ki rezon ki fè w te pete balon lan? Premye rezon, mesye an twò zuzu antanke gason. Dezyèm rezon, abiman pa rive sou mwen. Lòt bagay ankò, mesye an trè kout. M pa renmen nèg ki kout. Dakò ak opinyon l lan? Bon, c'est pas grave. Jan ke m te reponn demwazèl lan, m kapab toujou di lanmou li pa gen rapò a ni wotè, ni gwosè. Alò, de fason ke m zuzu, alò je ne sais pas, c'est ma façon, alò, m pa kapab chanje sa. Alò, eskize mwen paske m nan fason sa, men c'est pas de ma faute. Merci. Ok. Etan done ke tout balon yo eklate, ou pa soti jodi a avèk ni lanmou ni amitye. Èske medam sa yo ke ou te fè chwa de yo a, se tip fi si w te rankontre nan lari ou t ap? Wi. Alò, byen avan m reponn ou a kesyon sa, m kapab, m ap felisite medam yo ankò, paske m twouve yo trè trè eblouyisant. Ben, tout plezi ke m te genyen, se te rantre lakay mwen avèk youn pami yo, malerezman, ki pa rive fèt. Men, si vrèman m ta rankontre yo nan lari, alò, m kapab kontinye epi, e pou ke sa yo te wè a, se diferan. Ok. Eko Damou di w mèsi paske w te patisipe avèk nou. A la pwochèn. Alò, mèsi ankò, m ap remèsye staff Eko Damou ki te fè chwa de mwen pou ke m te patisipe. Alò, m swete nou kenbe mouvman an epi jiskaske nou fè siksè. Alò, dakò, se sa. Ok. N ap akeyi twazyèm patisipan nou pou aswè a. Bonsoir. Bonsoir. Prezante tèt ou pou nou, silvouplè. So my name is Richard. I am 46 years old. I have two daughters. Mwen ap travay nan òganizasyon entènasyonal ki rele VOC, that means Voice of Children. E mwen kontan avèk nou aswè a. Epi bèl fanmi an nan kay la. Medam, ranje kò nou. Ok. Bèl flannè a prezante l, nou wè tout balon yo rete entak. A ki santiman w, a kòman w santi w wè lè w wè balon yo poko pete? Bon, m santi m kontan anpil, epi m panse medam yo, yo menm, yo menm, i kapab reponn kesyon sa, paske si yo pa prete l, se ke yo gon, yo ka apresye. Ok. Ah, nou pral mande medam yo pou yo prezante yo e bay rezon k fè yo poko pete balon. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon k fè ou poko pete balon. Non pa m se Natalia Voltaire, mwen gen 27 an. Alò mwen poko pete balon an paske non sèlman lè li vini an li ap pale mwen pa konprann, mwen ta renmen li di m sa l t ap di a, kisa l vle di paske m pa konprann. Epi tou paske m gen kesyon pou li tou. Prezante tèt ou pou nou, di nou rezon k fè ou poko pete balon ou. Bonswa, non pa m se Elizabeth Charles. Mwen poko pete balon an, mwen vle konn plis de mesye a. Prezante tèt ou pou nou, di nou rezon k fè w poko pete balon ou. Nou pral poze bèl flannè kèk kesyon. Nou rive nan faz kesyon yo. Ou gon kesyon pou bèl flannè? Avan m poze l kesyon m gen an, m ta renmen li di m, lè li te vini an, li te prezante l ki pou l ta tradui sa l te di a pou mwen paske m pa vrèman konprann, se sa k pral pèmèt mwen poze l kesyon oubyen m pete balon an si m. Ok. Ebyen dakò, premye fwa m di w mwen rele Séraphin Jean Richard, mwen gen 46 an, mwen gen 2 anfan. Tout sa m ap travay nan òganizasyon entènasyonal ki rele Voice of Children. Ou prè pou kesyon an kounye a? Ou di konsa ou gen 42 an, ou gen 2 zanfan? Yeah. Ok. Yeah. Jodi a ou vin nan Pop de Balloon pou vin chèche yon patenè? Bien sûr, of course. Ok, patenè sa, kòm ou di, ou deja di ou gen 2 zanfan, m pa konnen, kòman w jere finans ou menm? Bon, m jere l trè byen. E timoun yo, yo pa nan men yo, nan men manman yo, epi m ba yo kòb, epi yo konprann, epi m mennen yo lekòl chak jou, epi m just m ap viv pou kont mwen. Ok. Yo toujou di konsa, nan relasyon, se 50 pousan lanmou, 30 pousan amitye. 20 pousan gen moun ki konsakre l a ti diskisyon. Men mwen menm, si m t ap mande w nan 20 pousan sa yo mete nan diskisyon, ou t ap retire pou mete lajan ladan l, konbyen pousantaj ou t ap ba li? Ou ka reponn kesyon an pou mwen ankò? M di w konsa, yo di relasyon se 50 pousan lanmou, 30 pousan amitye. Men gen moun ki konn di konsa, 20 pousan sa yo konsakre l swa pou ti diskisyon, pou lòt ti pwoblèm ki gen pou yo ka jere l. Ou menm si w t ap mete lajan nan 20 pousan yo mete nan diskisyon, w t ap met lajan ladan l, konbyen pousantaj li t ap ye? Pou mwen menm, m ka met lajan menm 80 pousan. M panse pou jere yon fi, depi w pa gen lajan, ou pa ka jere fi. Ou gon kesyon pou bèl flannè? Bonswa. Non pa m se Charles Elizabeth. Wi, mwen gon kesyon pou bèl flannè. Mwen ta renmen konnen ki stil de fi bèl flannè ap chèche. Bon, m panse jodi a, petèt m ka jwenn chans pa m. Fi m ap chèche a, se yon fi ki sexy, yon fi ki saj, yon fi ki gen respè, yon fi ki pou aksepte m jan mwen ye a. Ou dakò avèk opinyon bèl flannè a? Wi, mwen dakò avèk opinyon l la. Prezante tèt ou pou nou, di nou pou ki rezon k fè ou poko pete balon w. Non pa m se Gérard e kesyon pa m pou ou se ki laj ou silvouplè? Bon, m te deja di sa, m repete sa plizyè fwa, m pa bezwen retounen ak kesyon sa ankò. Madam. Ok. M fout tire ti linèt la pou mwen jwenn byen. Nou gen yon balon ki rete entak jiskaprezan. Nou rive nan faz kote ke nou chak gen yon dènye kesyon pou lòt. W ap poze kesyon w la avan? M panse li ka ale avan. Kesyon m ta renmen poze w, ki tip de flannè w ap chèche, ki tip de moun w ap chèche, èske se yon moun ou bezwen tankou pou pase yon ti bout tan, èske se yon moun ou bezwen pou pase, pou fè tout vi w? M panse ke nan laj mwen ye la, m gen 26 an, m pa kwè m bezwen yon moun pou m pase, pou m fè kèk tan, pou m fè jwèt. Jis m panse ke m bezwen yon moun pou m pase rès vi m. Men, mwen pa konnen si toutfwa ou menm ou prè pou sa. I'm ready. M deja prè. M panse kesyon ke m gen pou ou, èske. Ou te di dènye, m pa konnen si w ap rajoute toujou. Èske si toutfwa ou ta genyen m nan men w, kisa ke w ap kapab fè pou m santi m erez? M panse m gen anpil travay m gen pou m fè. Dabò fòk, jan pou di pou m rann ou erez, fò w santi w ou lan po w. Sa vle di pou m fè w santi pou tout sa w bezwen, ak efò pa m, pou m ka rive sa w pral bezwen yo, pou m kapab arive satisfè w. Yon dènye kesyon pou li? Wi, mwen gen yon dènye kesyon pou li. M bezwen konnen kisa mesye an ka ofri m pou m santi m alèz nan relasyon an. Dabò, premye bagay m ap ofri w se lanmou. Lanmou, apre sa, tout lòt enterè yo ap vini apre. M panse sa k pi, lanmou, senserite, epi pou m gen, pou m ka fè w konfyans, epi pou nou avanse. Èske w ka ban m laj ou ankò, silvouplè? M pa raple m. M panse si w mande m la, m ap pete. Ou pete balon ou? Oh, m pete balon an. Rezon k fè m pete balon an, paske mesye an te di m li gen 2 pitit. M pa panse ke, m panse li plis ap chèche yon moun ki pou fè gadò pitit li yo, paske m pa pare pou sa. M bezwen yon nèg ki pa gen pitit. Ok. Dakò, mèsi. M apresye. A la prochaine. Bèl flannè, èske medam sa yo se tip de fi, si w te rankontre nan lari, ou t ap koutwaye yo? Wi, franchman, fò m di w, gen youn ladan depi m te rankontre lari, m t ap pale avè l. Se sexy a. I really love her. Èske daprè ou menm, Echo d'amour te fè yon bon chwa? Wi, m panse sa. Jiskaprezan, m apresye sa. Dakò. Echo d'amour te kontan gen w sou plato a. A la pwochèn. Mèsi. Mwen renmen pou remèsye nou. Dakò. N ap akeyi katriyèm patisipan nou pou aswè a. Bonswa. Bonswa. Prezante tèt ou pou nou, silvouplè. Mwen se Olma Cavaral, mwen se yon jèn enfòmatisyen, kreyatè kontni, epi m fè biznis online. Ok. Olma, ki wòl lajan nan yon relasyon, daprè ou menm? Wòl lajan nan yon relasyon, lajan se yon, an ta di se yon bon pyès li ye, paske li vrèman enpòtan. Selon aktivite ke n ap gen bezwen fè, fòk nou gen lajan. Pa gen relasyon san lajan. Dakò. Nou ka remake ke tout balon yo rete entak. Nou pral mande medam yo pou yo prezante yo e di ki rezon ki fè yo poko pete balon. Wi, ou ka fè sa. Dakò. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon ki fè ou poko pete balon. Non pa m se Natalia Voltaire. Non pa m se Natalia Voltaire, mwen gen 27 an, epi mwen etidye enfòmatik biwotik, an menm tan lojistik, epi mwen se trezorye yon òganizasyon ki se JIGA, Jeunesse Grande-Anse en Action. Mèsi. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon ki fè ou poko pete balon ou. Non pa m se Charles Elisabeth, mwen gen 26 an. Rezon ki fè m poko pete balon an, mwen vle konn plis de mesye a. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon ki fè ou poko pete balon. Non pa m se Gérard Love Abderly, âgé de 20 ans. E mwen se yon jèn antreprenè tou sa. Nou gen kèk ti kesyon pou li toujou. Dakò. Tout balon yo rete entak, kisa sa di w? Tout balon rete entak selon mwen menm, donk sa poko janm di m anyen paske se kesyon yo m ap tann epi pou nou konnen èske gen balon k ap eklate. Ok. Nou rive egzakteman nan faz pou n pran kesyon yo. Madam, èske w gen yon kesyon pou mesye a? Kòman w wè w nan 5 a 10 lane? Kòman m wè m nan 5 a 10 an? Bon, selon jan peyi a ap vini an la, nan 5 an a 10 an, kòm ou ban m yon bon tarif, peyi an p ap ka rete konsa. Donk, nan 5 an a 10 an, selon sa m antreprann yo, nivo m ap pi elve. Se tou. Ou gen yon kesyon pou mesye a? Wi. Kesyon m pou mesye a. Kesyon m pou mesye a, mwen vle konnen kisa w aprann, kisa w atann de yon relasyon? Bon, ou mande m kisa m atann de yon relasyon. Èske se yon pati nan relasyon oubyen se tout relasyon an an swa? Wi, tout relasyon an. Tout relasyon an an swa. Sa ke mwen menm m atann de yon relasyon, se tout sa ke moun nan ka ofri m. Kòm ou tou di l an swa, se sa ke m atann ladan. Paske tout sa moun nan ka ofri m nan relasyon an nèt, m ap atann avè l. Dakò ak opinyon l lan? Mwen dakò. Ou gen yon kesyon pou mesye a? Ok. Globalman, kòman w jere relasyon w? Ou mande m globalman kòman m jere relasyon. Èske se tout relasyon an an swa, oudimwens se yon mwatye ladan? Tout. Tout relasyon an nèt jan m jere l, tout ti detay ladan nèt, tout ap enterese m, tout ap rive sou mwen, e m ap gen yon enpresyon pou chak ti detay yo globalman nan tout relasyon an. Dakò avèk opinyon l lan? Wi. Balon yo kontinye rete entak. N ap mande w pete youn nan balon yo pou nou, silvouplè. Avan tou, gon kesyon w t ap poze medam yo? Ya, se sa m ta pral di. Ok, ou kapab poze yo. Avan ke m pete youn nan balon yo, donk, m ap poze yo chak yon kesyon, si kesyon an ke li pa resipwòk, epi pou m ka fè sa m anvi fè a. E se kisa w di w aprann ankò? Enfòmatik biwotik epi lojistik. Ok. Èske ou travay sou yo deja? Non, pa vrèman. Sof ke nan lojistik la, m itilize yon branch paske piske m se trezorye yon òganizasyon, gon branch ladan l, m ka di m ap fonksyone sou li. Ok. Ki se gestion de stock. Èske se syans enfòmatik ou fè oudimwens se yon pati nan enfòmatik lan? M byen di w wi, enfòmatik biwotik, pa vrèman syans lan. Donk ou pa konn abitye postile, an ta di tankou pou biwo, tou sa, oubyen èske lè w al chèche travay sou li, yo pa ba w travay sou li? M pa konn al chèche travay sou li non, m pa postile non paske aktyèlman la m ka di pa vrèman gen travay. M pa chèche men kòm piske m gentan aprann lojistik la epi m gon branch m ap travay sou li, m pa tèlman al chèche plis. Ok. Bon, pa de sousi. E si kounya ou kanpe sou lojistik la kounya, kisa w ap konte fè? Si m kanpe sou li? Wè. Si toutfwa ke yo ta revoke w sou li, sa w ap fè kounya? Bon, m ap kreye biznis. Paske m panse nan moman sa m ap vin gen plis tan, m ap ka kreye biznis. Ok, donk w ap mete enfòmatik la de kote? Pa vrèman, paske enfòmatik la a lojistik la m mèt di yo mache ansanm. Paske pandan m ap travay sou lojistik la, m gen dwa gen pati m ap fè, m ka met enfòmatik la an pratik. Ok. Dezyèm kesyon m gen pou ou, donk mwen w se yon bèl jèn fi, ou byen kanpe. Èske w santi yon stil de moun tankou m match ansanm avè w? Avan tou ki laj ou? M gen 24 an. Ou gon kesyon pou madam? Bon, avan ke m te poze dezyèm kesyon an, m t ap eseye mande l poukisa l pete balon an. Kesyon m gen pou ou, se ki laj ou genyen? Premye kesyon an. Mwen gen 26 an. Ok. Èske ou ka fè yon ti vire m wè silvouplè? Ok. Donk, se kisa w te di w fè nan lavi ankò? Mwen di w mwen fè, mwen se yon chèf kwizin. Epi mwen aprann kosmetològ. Lòt bagay ankò, mwen konn fè biznis. Ok. Kisa k pi enpòtan pou ou nan relasyon? Sa k pi enpòtan? Sa k pi enpòtan pou mwen, m panse ke respè. Donk se sa sèlman? Se pa sa sèlman non. Ebyen di m plis non, m anvi konn plis de sa. Respè, konfyans. Wi, se tou. Respè avèk konfyans, sa pa ka baze sou yon relasyon, fòk ou, ann eseye di mete lajan, paske pa gen relasyon san li. Paske ann di ou pa ka manje ni respè a, ni konfyans lan. Ann avanse. Bon, kesyon m t ap poze dam nan, kòm m wè li se yon bèl jèn fi, e se kisa w di w aprann? Entrepreneuriat. Entrepreneuriat. Ok. Èske w santi stil de moun tankou m match ansanm avè w? Wi. Wi. Nan konbyen tan, ann ta di, ou ka pran si w ap kreye yon aktivite? Si w ap kreye yon aktivite sou antreprenarya, konbyen tan w ka pran sou li konsa? Sa pral depan, ya, e gen a kout tèm, gen a lon tèm. Bon, ti a kout tèm, sa pe arive l ka pran 5 an, tou sa. Ok, donk nan 5 an sa, èske w ap rete sèlman pou kreye aktivite an, ou di mwen si w p ap fè ankenn lòt aktivite? Donk w ap baze sou sa sèlman pandan 5 an? Non, pa sèlman. Ok. Si ke nou match vrèman, menm si nou poko sa, kisa ki t ap yon vrèman date pou ou? Se kòman w konprann mo sa? Ok, yon date, w ale yon kote ki ap vrèman, kote n ap santi n alèz tou sa, e pou nou youn aprann plis, konnen youn lòt, e diskite tou sa aprè m panse swivi yo ap fèt. Bon ok, se sa ki t ap yon date pou ou? Mwen enimere. Ah ok. Bon, pa de sousi, m sanse wè l match ansanm. Ok, kòm nou te remake ke w pete balon lan, ou kapab di nou kounye a ki rezon ki te fè w pete balon lan? Alò mwen te pete balon an paske mwen te mande l laj li. Li di li gen 24 an, mwen m gen 27 an. Dezole. Dakò avèk opinyon l lan? Bon, m pa fini dakò avèk eleman de repons li an non, paske lanmou pa baze sou laj, ok. Donk, kantèske w ap fè yon relasyon ansanm avèk yon moun, laj pa twò twò alèz. Stil de moun sa yo tou, m gentan twouve l pa size mwen tou. Dakò. Mèsi. Nou rete yon grenn balon ki poko pete, n ap mande madam nan avanse pou nou, silvouplè. Nou rive nan faz pou n pran yon desizyon. Nou toulède, nou youn gen yon grenn kesyon pou lòt. Yon kesyon. W ap poze kesyon lan? Ok. Si nou ta nan yon relasyon, kisa w ap fè pou mwen menm pou m santi m erez nan relasyon sa? Donk, kisa m ap fè? M pa gen yon efè fiks ke m pral fè pou ki pral rann ou erez. Se akoz de sa ke ou pral ban mwen an epi m ap fè resipwosite an pou ou, se sa ki ka pèmèt ou erez nan relasyon an. Poze kesyon paw la. Bon. Kisa ki yon date pou ou reyèlman? Bon, ok, so, m ap lese kesyon date lan paske m wè ou yon ti jan tade sou li. Par hasard, èske kòmsi si w te kwaze m nan lari, ou t ap kanpe m? M pa t ap kanpe w non. Men, m te ka jere jwenn avè w aprè. Donk, ou te gen dwa jere sa kòmsi ou t ap fè jès ou dimwens kòmsi pou m te kanpe w avan? Chèche enfo de ou, tou sa. Ok, pa de sousi. E mèsi pou kesyon lan. E mèsi tou paske ou t ap chache enfòmasyon de mwen tou pou n te ka just rete an kontak. Mèsi. Èske w anvi ale nan date avèk mesye a? Wi. Mesye, ou anvi ale yon date avèk madam lan? Bon, wi, m anvi ale ansanm avè l pou m kapab konnen l plis. Nou gen premye match nou pou aswè a. Madam, kite plato avèk mesye a pou nou, silvouplè. Ok, mèsi. Avèk Echo d'amour. Dakò. N ap akeyi dènye patisipan nou pou aswè a. Bonsoir. Bonsoir. Prezante tèt ou pou nou. Bon, non pa m se Morillos Jeanty. Mwen se enfòmatisyen, lojistisyen, jestyonè de pwojè. Epi mwen gen yon ekspètiz an management de projet, an évaluation et gestion des risques environnementaux. Epi mwen se kreyatè de kontni sou YouTube. Epi mwen panse ke se tou. Si gon lòt bagay ke nou vle konnen, m panse ke o kou de konvèsasyon an, e n ap konnen l. Morelos, èske daprè ou menm, fi avèk gason egal? Se yon trè bèl kesyon. Bon, byen ke mwen menm, m toujou wè l nan yon ang diferan pa rapò avèk tout lòt moun. Ann di, definisyon menm di mo egalite, e li deja pa mache ant fi avèk gason. Paske lè w di egalite, ou wè menm bagay. Ann di mòfolojikman palan, e yon gason pa menm avèk yon fi. Ann di, yo pa panse menm jan tou. Yo chak panse diferaman. Lè sa n pa ka pale de egalite. Epi, èske lefè ke yon fi okipe menm pòs avèk yon gason, sa vle di ke li egal avè l? Non, pou mwen menm, non. Èske si yon fi nan yon pòs ki pi wo pase yon gason, èske sa vle di li egal ansanm avè l? Pou mwen menm, non ankò. E si m ta fè yon echèl antanke gason, e pou m ta mete fi epi gason ladan l, m pa t ap janm mete gason pi wo ke fi. Paske, ann di, medam yo, lè yo nan fwaye, yo konn kijan pou yo pran swen nèg lan, epi yo fè tou. E lè m wè yon fi mande pou li egal avèk yon gason, mwen panse fi sa li menm, se deja li pa konn kiyès li ye. Konprann? Se kòmsi li diminye nan valè ke l genyen. Paske nou menm fi, m panse ke le jou ke nou rekonèt kiyès nou ye, nou konn vrè valè nou, lè sa nou p ap mande pou nou egal ak yon gason, paske nou te deja pi wo ke gason. Bon, se konsa m konprann kesyon sa. Ok. Nou kapab remake ke balon yo rete entak. Kisa sa di w? Bon, mwen santi m kontan paske poko gen balon ki eklate, men pa kont, menm si ta gen balon ki eklate, sa p ap fè m pa kontan paske objektif lan se ta ale avèk youn nan bèl medam sa yo, paske se l ap evidan si m pa ka ale avèk tou de nan wout, ap gen balon k pete kanmenm. Ok. Nou pral mande medam yo pou yo prezante tèt yo e di ki rezon ki fè yo poko pete balon. Ebyen ok. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon ki fè ou poko pete balon. Mwen se Natalia Voltaire, mwen gen 27 an, mwen poko pete balon paske m gen kesyon pou mesye. Ok. Prezante tèt ou pou nou, di nou ki rezon ki fè ou poko pete balon. Mwen se Elizabeth Charles. M ta vle poze mesye a yon kesyon. Paske nòmalman m wè l vini avèk yon kagoul. M pa konnen rezon ki fè l mete kagoul la. Èske ou ka idantifye w pou mwen silvouplè? Bon, pou m reponn ou kesyon ke ou poze a, rezon ki fè mwen mete kagoul, se paske moun ke mwen bezwen an, e m pa bezwen yon moun ki kwè dabò nan aparans fizik lan oubyen vizaj mwen, paske m gon yon bo vizaj, epi moun sa a li menm li gen tandans match ansanm avè m. Mwen bezwen yon moun ki toujou bezwen dekouvri yon bagay ka yon moun, paske mwen menm m konsa tou. Epi mwen panse ke si ke nou nan nou menm, mwen ta rive nan yon dènye desizyon pou k ta gen yon match, moun ki ap avè m nan, si l vle, mwen kapab montre li menm sèl vizaj mwen, epi si sa pa mache pou li o nivo vizaj lan, l kapab eklate balon l lan san pwoblèm, men si sa mache, poukwa pa mwen ale ansanm avè l. Gon kesyon pou mesye a, nou rive nan faz kesyon. Wi, kesyon m ap poze mesye a, m ap mande l, èske pou li fidelite enpòtan nan yon relasyon? Si wi, pou ki rezon? E si non, pou ki rezon? Bon, pou mwen, fidelite li plis ke enpòtan nan yon relasyon. E rezon, lè de moun ansanm, depi pa gen sa ki rele fidelite, lè sa nou p ap ka pale de lanmou. E moun ki renmen w lan, e li p ap asepte pataje kò li ansanm avèk yon lòt moun. E le jou ke ou gon moun nan vi w, ou wè l fè sa, se kòmsi moun sa li gentan pa renmen w ankò. Paske fidelite an swa li se baz yon relasyon. Moun nan te gen dwa sansib pou ou le jou ke li dekouvri ke ou enfidèl anvè li menm, m panse ke se p ap menm lanmou an. Pa gen lanmou san fidelite. Bon. Dakò ak opinyon mesye a? Wi, m dakò, men m gon lòt kesyon pou li. Kisa w ap chèche nan yon patenè? Bon, sa m ap chache nan yon patnè, e m ap chache sa yo rele konplisite, e m ap chache sa yo rele respè, m ap chache afeksyon, m ap chache yon moun ki konprann mwen, yon moun ke mwen kapab pale ansanm avè l, yon moun ki kapab pale ansanm avè m tou, yon moun paske nou tout se imen ke nou ye, yon moun lè m fè yon ti panche ki kapab drese m menm jan ke m ap fè pou li, yon moun k ap toujou la pou mwen nan bon ou move tan, lè sa pa bon k ap toujou kanpe bò kote m, menm lè sa bon tou pou l toujou ret bò kote m, se sa m ap chache ka yon patnè. Ou dakò ak opinyon mesye a? Bon, m aksepte l kanmenm, men m gen yon dènye kesyon pou li. Dènye kesyon m ap poze la, m ap mande l, èske, tankou, kijan li jere finans li, si toutfwa yon fi chwazi pami nou de a la, ta chwazi sòti avè l, èske li panse l ap kapab ede l nan sa ki gen rapò ekonomik? Bon, ann di kesyon lan, se yon bèl kesyon li ye. Mwen, m panse ke relasyon li pa mache san sa yo rele finans, oubyen jan w ka di l lan, ekonomi. E pou jere yon relasyon, ou sipoze gen yon mwayen ekonomi ki sifizan. M pa di ki egzajere, men ki sifizan. Paske moun nan li menm, li pa ka fè anyen san kòb. Pou l fè kò l bèl, l ap bezwen kòb. E pou l soti, pou n al yon bon kote tou, fòk nou gen kòb pou n soti. Lè w nan kay lan tou, pou prepare yon manje bay nèg lan tou, fòk ou gen kòb. Wè, paske n ap bezwen kòb nan relasyon an, e sa enpòtan pou mwen tou. E m panse ke mwen pa gen pwoblèm sa tou pou le moman. Ok. Ou gen yon kesyon pou mesye? Wi. Kesyon m pou mesye a, paske depi lè li parèt la, m on ti jan pè. Rezon k fè m pè, m panse ke si pa t gen moun la, m t ap kouri. Mwen ta vle pou mesye a rann mwen yon sèvis pou l retire kagoul la pou mwen, silvouplè. Ok, m konprann kesyon w lan, men èske si m retire kagoul ki nan tèt mwen an, kisa k ap pase? M panse ke pou m gade si m match ansanm avè w. E si o nivo de vizaj, w ap konnen. E si m retire l epi w wè l ap tou yon match? L ap tou yon match? Ah, petèt. Li ka ant le de. Ok. Nou ka wè w eklate balon madam nan, mesye, ou kapab di nou poukisa? Bon, ke m panse, m te bay rezon ki fè mwen pa poko ap anlve kagoul lan. Mwen te di si gen yon moun ki rete pou yon dènye desizyon ansanm avèk mwen, e lè sa, m kapab al yon kote avè l, m ap montre li menm sèl vizaj mwen. Si li dakò, epi l ap kenbe balon l lan, men si l pa dakò, jan vizaj mwen ye an, l ap eklate balon l lan. E pou sa k fè mwen eklate l, paske m te deja fè yon pwen sou sa. Ok. Gon kesyon pou madam nan, mesye? Ah wi. Kesyon m gen pou ou, bon, ann di, apa de sèks, kisa w ka ofri yon gason nan yon relasyon? Bon, m kapab ofri l afeksyon, dabò. Epi m kapab soutni li nan pwojè ke li vle antreprann yo, paske m panse yon vrè gason ta sipoze gen pwojè. Epi m panse mwen ap kapab la pou li nan bon kou move tan yo. Bon, m pa konnen vrèman ou menm kisa w ta renmen m fè, men m panse jiskaprezan e sa m ka di w. Ok. Ok. Nou gen yon grenn balon ki poko pete. N ap mande madam nan avanse pou nou. Nou gen vrèman yon dènye kesyon, youn pou lòt. Fanm dabò. Ok, m p ap fin di ke m gen kesyon pou li non. Alò mwen pa gen pwoblèm avè l paske li chwazi di li p ap moutre vizaj li paske m panse e pou sa yo di match lan, apre sa w ap gon sòti, n ap pale, n ap diskite la, kòm li di l ap moutre vizaj li, mwen pa gen pwoblèm a sa. Bon mwen m pa konnen li menm, èske sa deranje l si e mwen l te chwazi pou sòti avè l la, paske kòm e te nou de ki te la m pa konnen. Bon, jiskaprezan, tout bagay anfòm pou mwen. E mwen te di l deja, si ou ta renmen wè vizaj mwen, mwen m kapab moutre ou menm sèl. E si sa pa pwoblèm pou w pa wè l, m panse ke sou plato a, m panse ke w ap gen tan pou fè sa. E mwen menm sa m ap chache, m bezwen yon moun ki bezwen dekouvri yon bagay. Ou wè sa m di w la? Èske w prè pou fè dekouvèt sa, madam? Bon, malgre m pa fin vrèman konprann sa l di a, men èske tankou jan w di a, ou prè pou fè l la oubyen nan sòti a, si toutfwa nou ta rive sòti ansanm? Bon, mwen kapab, ok. Men kondisyon m te poze a. Si ou menm deja ou santi tout kondisyon yo, sa w tande yo, li rive sou ou, epi ou gen yon pwoblèm paske w pa wè vizaj mwen sèlman, m panse ke nou ka pran al nan ti espas la, m ap montre w enpe de vizaj mwen. Si w santi ke li kòrèk pou ou, m panse ke w ap kenbe balon lan, lè sa l ap yon match. Men si ou santi vizaj la pa kòrèk pou ou, w ap eklate balon lan. Ou vle wè vizaj mwen? Wi, m ta renmen sa. Ou wè vizaj mesye a, madam? Wi. Ok. Èske w anvi ale nan date avèk mesye a? Wi, kòm m wè vizaj la, men m ta renmen nan date la, petèt li ta di nou pou ki rezon li te chwazi kache vizaj li. Ou ka tou poze l kesyon an oubyen w ap tann date la? M ap tann li. Ok. Mesye, ou ta renmen ale nan date avèk madam nan? Wi. Wi. Ok. Nou gen dezyèm match nou pou aswè a. Mesye, ou kapab pran madam nan, kite plato a pou nou, silvouplè. Nou te genyen 3 bèl patisipant sou plato a. Nou soti avèk 2 match pou jodi a. Daprè ou menm, ki rezon ki fè ou pa soti avèk yon match? Rezon ki fè m pa soti avèk yon mennaj aswè a, m panse ke se paske pa chans pa m. Èske w ap la avèk nou nan yon lòt edisyon? M panse sa, wi. M panse sa. Nou rive nan fen dezyèm edisyon an. Echo D'amour di w mèsi paske w te gade videyo sa a. E pa bliye, twazyèm edisyon an ap pou trè byento. Ou menm ki ta renmen patisipe, kontakte nou sou nimewo k ap pase sou ekran an.